Pèp ayisyen an, m se pou nou. M konnen ke n renmen m menm jan m renmen nou an. M pap fè nou wont, n ap toujou rete motive avèk menm detèminasyon an pou nou di ke sa n wè a, se yon jwèt li ye. Travay la poko fini, paske nou poko rekonstwi tout peyi a. Paske objektif lan menm, se rekonstwi tout peyi Dayiti. E pou n arive rekonstwi tout peyi Dayiti, se menm sa n te fè nan KPK la, se li nan pral transmèt an KPR, e soti nan KPR nan Malfeti, nou pral twouve nou nan KPR nan Pòdepè, soti nan KPR nan Pòdepè, se nou ki ap Ansafolè, pandan nou Ansafolè, n ap pran bato kounye a pou nou ale nan Pò Sali, pi gwo plaj ki gen nan peyi a ke nou pral remanye l, e soti nan Pò Sali pou nou kapab tounen ankò nan Gonayiv. Pèp la bezwen travay. Pèp la bezwen dlo. An nou mete dlo an valè, an nou mete tè yo an egzekisyon travay agrikilti yo, pou pèp la kapab an mouvman, pou nou kapab gen yon lòt Ayiti. Nou di wi, Ayiti se premye peyi nan mond nan ki gen yon sòl natirèl ki kapab fè 3 a 4 rekòt pa ane. Ebyen nou menm nou motive, nou deside avèk tout peyizan ki genyen nan peyi a ki ap plante pou ke nou kapab genyen yon lòt Ayiti. Lòt Ayiti an posib nan inyon, nan tèt ansanm, nan fratènite. Pandan n ap di viv Ayiti, viktwa se pou pèp la. KPK, KPR, e gon bagay nou bezwen kontwole nan basen an tou. E fò ke nou wè l. E bravo! Mi sa nou ap gade la, se yon mi ke mwen fouye a 3 mèt 50 de pwofondè. Nou la, mwen fè beton de pwoprete. Aprè mwen fin fè beton de pwoprete ki pase a yon pye, mwen fè yon semèl filant nan tout. Ò, semèl filant sa, li pase a yon efektif, sèlman pou semèl filant ki la, li pase a yon efektif de, ok, 10,507 liv. 10,507 liv. Sèlman semèl filant ki soti de la a dènye ekstremite a. Liv ki sa? Liv. Pa egzanp, ou konnen, yon tonn fè, li gen yon kantite de liv, ebyen nou fè l an fonksyon de kantite de liv. Se kalkil sa k te fèt la. Sa vle di nou konnen ki kantite de chaj, nou konnen ki volim dlo la ka resevwa. E se kalkil ki te byen fèt pa enjenyè Claude avèk tout ekip la. E tout ekip la, nou mande pou nou toujou akonpanye enjenyè Claude nan ekip teknik ki ap fèt pou tout peyi a, pou nou rekonstwi peyi.